kòmanse chanje sandal sa yo nan pye nou wi, paske nou gen bòs papa. Nou pa ka nenpòt ki jan non papa. Nou te ka chanje yo wi, men ou konnen nou gen mwayen, bòs la gen kòb menm. Bòs la pa pase la, bòs la fè kaka menm. Antouka, kite nou tann bòs la non menm, paske konn kòman bagay pa ka pa jere. Yo, on bagay m gen pou m di w menn. Ou wè ti malandren an ki te nan baz la ansanm avè nou an la? Wi, Steven. Bòs la pa ret sou misye menm non menn. Sa k pase? Monchè, chak jou gentan konnen avè nou, m ka di w se kot bòs la nou ye la. Chak jou y ap pote bòs la yon mòd plent pou misye. Oh, misye genlè fè aksyon ki mal menm. Tèt chaje, bòs la pa ret sou misye menm. Monchè, defwa se konsa bagay yo ye. Menm nou menm nou pa fonksyone a misye menm. Mwen menm m pa nan bay malandren, m gen bòs koulye a bay lè fini n ap jwenn plis kòb wi chay. N ap imilye misye nèt. Oh, e nèg yo! Oh, non bòs, sa k gen la bòs la? Nou poze mesye. Se ti malandren an, nou pa wè misye, fout misye deyò nan baz la. Nou pa rete sou misye bòs la. Nou p ap fonksyone avè nèg konsa ankò monchè. Non, non, e pa imilye. Nèg sa pa nèg ki ka tjou pami nou. Fason mòd moun yo la, e pa ka tjou pami. Bon mesye, pase m ap pase, m p ap twò rete non. Men m konnen, monchè m konnen nou manke m nan baz la. M ap mete bay nan men nou pou nou bwè ti gwòg nou mesye. Sa e ti bay nou Sa e ti bay. Yo, kenbe sa nan men w gason m. Bay pou nou bwè ti gwòg. Sa nou pa pran ti plezi. Yo men, jere tèt ou a sa men. Ok bòs la, ok. Mèsi anpil wi bòs la, respè. Mesye, m pa mache ak kòb e sa k fè e sa m ban nou men. Nan semèn nan la m ap met bagay nan men nou pou nou vire mesye. Bagay pou nou vire, pou nou pran plezi nou achte frèch, achte machin, achte bagay. M ap met bagay nan men nou mesye. Bay ti bagay pou nou vire mesye. Nan moman sa la, Steven p ap ka parèt devan nou menm. Non. Si misye te la. Nou pa t ap jwenn tout kòb sa non menm. Wè kounya depi misye ta vin la nan baz la l kòmanse ap vin pale. Imilye l, ap respè nou p ap konnen. M t ap gade yon ti videyo. Gade kòb, gade kòb, gade kòb. Ah, nèg sa yo move nèg tande. Gad kòman patwon ap vide kòb sou nèg yo mesye. Oh! Ou tande, wè kòman nèg yo ap pale mal ansanm avè patwon an. Ah, nèg sa yo m p ap fonksyone avè yo, wè l. Kanmenm fò m met gran may mwen m fouye nèg yo m pran kòb la. M pran tout bagay sou yo nèt. Pa gen pwoblèm. M ap rive sou Charles kote l ye a. Pa pran respè la, pa pran respè. Ou bliye patnè w yo. Oh, mesye. Nou pa patnè ankò menn. Mesye patwon e patwon nou mesye ansanm nou ye mesye nap travay menm kote mesye. Nou pa patwon ankò. Nou menm nou toujou la pou netwaye antrepriz patwon an mesye epi nap imilye nou konsa mesye. Yo deplase la tande frèm. Ou wè nou ka ou ka la pa lajan nou gen menn. Nou gen kòb menn nou gen mwayen. Mesye a malere menn gad koulè misye. Yo deplase la papa. Mesye. Ou genlè pa wè. Nou pa manke menn wè wè. Mesye, mesye pa vire mesye, ret la, banm tout sèks nou nèt mesye. Map fè nou kite mesye, ban mwen, yo, ban mwen. E bay vòlè sa bòs la pa Ban mwen la. Vide bay sou nou mesye. Yo, banm sak sou frè. Sak pase misye la? Yo, e pa ti vòlè nou ye mesye. Yo, Steve men, e nou wi papa. Steve nou wi men. Yo, sak gen menm frè, sak gen menm. Chal pa nan gen ansanm avèw non Chal. Konsa w fè ba yo. Menm bòs nou gen wi men. Menm bòs kisa? Sak gen menm, menm bòs kisa? Yo, mesye, mesye pa fè kaka nan mesye. Yo, ou gon bagay ou bliye menn. Yo, ou gon bagay ou bliye, ou pa pran sa a tou non. Ou pa pran sa a non. Chal, sa w fè m la menn? Oh shit man. Yo, fè rapid. Yo, a monchè. Yo. Fout lajan m tande nèg. Oh. Mete w nan kwen, mete w nan kwen, mete w nan kwen. Mesye, tanpri mesye, Chal pa t konn sou konsa non Chal. De men anlè. Men Wè misye pat genyen non Chal. Misye pat genyen non Chal. Yo, Chal, sa w fè konsa, m pa t janm konn bòs la pa ka fonksyone avè w. Nou ta pran tenis lan nan pye, nou ta pran tenis lan nan pye misye, men sa w panse? A monchè, pa fè sa non Chal. Sa santi mwen kite misye ale. Misye, non, non, non. Non, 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 non. Yo, Chal, sa w fè konsa men? Sa w ap fè nou la men? Wè, misye pa genyen, misye pa genyen sou li non men. Ou pa wè? E sa k fè bòs la pa ka fonksyone avè misye a wi men tout stil misye stil vòlè men. Wè, wè, wè kòman misye vòlè men. Pa fè sa monchè men. Wè kòman misye vòlè men. N ap travay menm kote monchè. Yo, yo, ban mwen sak sou la, ban mwen sak sou byen rapid. Fòm ta ba misye de bwa wi Chal. Fòm ta ba misye de bwa wi Chal. Kòman fè ou vin la men ou vin fouye nou? Ah monchè Chal, bon, bon konnen mesye. Ou konn se patnè nou ye men epi ou vin fè nou sa men. Ah monchè, bon t ap imilye m mesye. E, menm si nou t ap imilye w, e pou sa pou vin fouye nou la? Men Chal ou vòlè. Men ou bliye sa tou pa pran. Ou vòlè vre wi Chal. E pa imilye w, ou vòlè vre wi. Steven ou menm ki t ap fè nou sa? Yo pale pou mwen non men, misye t ap kase kou m la wi men. Chal misye vòlè. Nou ba w chans, ou wè n pa fè tèt ou? Nou ba w chans. Ah monchè Chal. Ou mèt fè wout la. Pa gen pwoblèm. Pa janm pa janm. Non, non, non. Chal, Yo. Charles, m pa t panse nou vòlè ou te ye non, Charles. E pa ou gen zam sou ou. Yo, nou pa nan kaka non. Ou wè nou fin pèdi kòb la? Charles, e si bòs la konnen bagay sa? Non, men, non. I ka koule w menm, mesye. Non, men, non, men, m pa gen zam pou m fè aksyon, men. Men imajine, imajine, si n pa t gen sa. Men si n pa t gen sa, èske w panse n t ap gen kòb la? Misye t ap bon sou nou, menm valiz mwen wè nèg la fin pran, men nèg la. Yo. Antouka, papa, ban m lase pye m, men bon, se pou bon vòlè, m di w sa ankò, non, papa, se pou bon vòlè, malere, papa. Yo, monchè, m pa t ka pa fè aksyon sa menm. No, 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 no. Si m pa t gen zam sa, kòman m t ap viv? Gade kòman Steven manke bon sou nou la, mesye. Malgre bon zanmi nou ye, men nèg la manke fin bon sou nou la. Ah non. Wè, pa t nan la valiz la, men manke nan pran nan misye. Steven, ou wè la, twòp, m ap fè w kite, fò w respekte moun.